Nou fyèlman libète, nou vin devan pakè a pou n vin pote plent pou Devòm e pou n di lajistis pou l pran responsablite l nan sa k ap pase lopital Fò Libète a. Se pa premye moun ki mouri nan kondisyon sa a nan lopital Fò Libète. Sa fè twazyèm ka ki pase konsa lopital Fò Libète. Se sa k fè, jounen jodi a, nou vin devan pakè pou nou di komisè gouvènman, ki se Mèt Eno Zephirin, pou l pran responsablite l nan dosye sa, pou moun pa kontinye mouri nan kondisyon sa lopital Fò Libète. Kòman w ka konprann, mesye, pou yon doktè ki gen prè de 25 an ap sèvi lopital Fò Libète pou l mouri nan kondisyon sa pou yon bobòn oksijèn? Kòman nou ka konprann kondisyon sa? E si se mwen? E si se ti malerèz sa yo? Kòman? Si se pou yon bonbòn oksijèn, e sila yo, poukisa y ap mouri? Lòt semèn ou ka tande yo di w se mòg Kanpàn, oswa pa gen mòg Fò Libète pou yo menm. Se sa k fè ki make prezans nou nan jodi a devan palè de jistis pou nou di Mèt Eno Zephirin, atansyon! Atansyon! Pran responsablite nan dosye sa. Nou konnen tout kòd mal taye k ap fèt, men doktè a pa t yon chen 100 mèt. Pran responsablite l nan dosye sa. M ta renmen di de mo nan sa k ap pase a. Sa ki fè m mal, tout moun se Ayisyen, nou gen menm san. Yon manman te soufri pou yon timoun, yon papa te travay pou yon timoun. Manman ap tann, lè li kòmanse granmoun, li pa ka fè anyen pou timoun li reskonsab li. Pe enpòt, rich ou byen, rich ou pòv, men si doktè a mouri konsa, mwen kòm ayisyen, m di se pa mwen ki mouri a, sa pa gen, sa pa fè valè. Men sa se mechanste. Nou ka konprann peyi a pa gen papa, li pa gen manman. Nou konprann sa. Men, sa vle di anpil. pou yon doktè paran l te voye lekòl, li pase 7 an ap etidye lamedsin, jounen jodi a, yon moun enpòtan, yon moun konsekan, yon moun sosyete a bezwen, yon moun lavil la bezwen, Pòtoprens bezwen l, Etazini bezwen l, Nouyòk bezwen l, Chili bezwen l, si moun sa a, antanke yon Ayisyen konsekan, li rete vrèman an Ayiti toujou, pou l ta mouri pou sa m tande a, mezanmi c'est malheureux. Bon, otorite ayisyen, m konprann se vre, nou genyen moun dèyè do an nou pou nou fè gagòt, pou yo peye nou, pou nou, tout moun k ap pale merite arete, tout moun k ap pale merite lapide. E se pa fwòt a nou menm, paske depi lajan an tonbe, tout bagay fini. Bon, mwen se yon Ayisyen konsekan ke m ye. Sa fè m mal paske m gen 2 pitit, m konn fè chabon. M konn plante diri pou m pran swen madanm mwen ak pitit mwen. Si m fin fè yon timoun, pou se nan eta sa l mouri, sa p ap fè m plezi mwen menm. Mezanmi, otorite ayisyen pran men nou, paske bagay sa a, bagay sa a make danje pou peyi Dayiti. Nou tout gen menm san. Nou tout gen menm san. Si jodi a pou yon bonbòn gaz, gade pou yon bonbòn gaz, yon doktè konpetan konsa mouri nou pèdi. Se pa parèy sèlman ki pèdi non. Sosyete a pèdi, peyi a pèdi, libète pèdi. On sèl bagay. Pran men nou. Doktè a pa te yon chyen. Mwen menm k ap pale la, m pa yon chyen. Tout moun la pou mouri. Mwen se yon Ayisyen konsekan ke m ye. M la pou mouri pou laverite. Fò m ta pale pou lemonn ta tande m. Oubyen sosyete ayisyèn la ta tande m, ta wè m. Sa pou yon bèl bagay. Sa pa merite, doktè a pa merite sa. Nou ayisyen, nou pa merite sa. Nou konprann, blan ap manipile, manipile, manipile pou aprann nou ke nou pa anyen, nou pap janm anyen. Men se nou ki pèp natirèl. Mèsi. Jodi a, nou twouve nou devan palè de jistis Fòlibète a. Ebyen nou vin di komisè a pran chaj nan dosye sa. Pran chaj avèk direktris DECOM. Ebyen popilasyon an mete pye l atè pou n mande demisyon DECOM prese prese. Menm lè nou konnen gen pati politik k ap jwe tout jwèt anlè Pòtoprens pou di ke se bagay pèsonèl k ap regle Fòlibète, pa gen anyen vre. E yo menm fè konnen, menm gwoup nèg pati politik sa yo fè konnen se pa pou oksijèn doktè a mouri. Sa vle di yo tiye doktè a yon dezyèm fwa, menm gwoup nèg sa yo. Ebyen nèg yo ap goumen pou yo mete DECOM direktris depatmantal sante piblik. Nou pap pran sa. Kisa popilasyon an di? Nou pap pran sa! Sa popilasyon an di? Nou pap pran sa! Ebyen, nan faz sa nou menm, nou mande demisyon DECOM prese prese. N ap gade yè swa, nèg yo mete yon gwoup nèg ame a ki pa polis, ki pa anyen. Nèg yo gen zam nan men yo ap chache nèg k ap manifeste yo. Sa vin koz depi a 8 è, m oblije antre. Nèg yo fè plizyè pakou devan pòt anm ak machin. Men sa n ap di, gwoup nèg sa yo, nou pale Fòlibète, veye nou. Veye nou. Kòm gen nan nou ki kandida pou a la depitasyon. Pridan mesye. Se pa paske nou gen enterè nan DECOM pou n ap defann li konsa. Nou tout kote sou tout rezo n ap di ke se pa pou oksijèn doktè a mouri. Plis ke n ap mete moun, n ap ba moun kontra lopital la, n ap mete fanmi an nou, zanmi ki nan pati politik an nou. Nou vle touye doktè a yon dezyèm fwa. Ebyen nou menm jodi a n ap di sa. Toutan DECOM pa demisyone, doktè Casseus pap antere. Toutan DECOM pa demisyone, doktè Casseus pap antere. Ebyen se sa revandikasyon an ye. Mèsi. Rara.